Bonjou, bonswa tout moun, depandaman de lè w ap gade videyo sa, depi w wè ti tonton sa, se reyalite kache k antre lakay ou. D'une manière ou d'une autre pou l fè w ri kanmenm, pou l ba w konsèy. Jodi a la, nou pral pale w de lavi etranje, kòman e kijan pou prepare w pou afwonte lavi peyi etranje. Nan kontèks sa zanmi m, se pa yon bagay ki fasil. Dèfwa, lè nou nan peyi nou, m p ap site nan peyi paske se pa sèl nou sèlman ki vwayaje, ki al nan lòt peyi, gen lòt nasyon ki vwayaje tou. Se yon lekòl li ye. Lekòl la fòk ou prepare w. Si w pa prepare w, m p ap ba w manti, w ap fè mwayèn zewo. Ou pa ka pa fè mwayèn zewo si w pa prepare, si w pa etidye. Peyi etranje, ou gen 3 bagay pou vwayaje ladan l, kapasite fizik, mantal e entèlektyèl. Si w pa gen 3 bagay sa yo, w ap pran anpil baf. Nou pale sou kapasite mantal. Fò w gen brenn ou, brenn ou fò l byen, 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 byen konstwi. Sinon, w ap pran lari. Sa k pase dèfwa, ou gen dwa nan yon sitiyasyon e ke w poko jwenn anyen pou fè, e ke chak jou k ap pase se pi prè mwa a w ap rantre, e lè w wè mwa a fini, mèt kay la ap tann kòb li a. Sèvis apa, limyè, dlo, gaz, tout bagay sa yo pou peye. E men vwala, kounye a la ou pa gen yon pyas nan men w e ou p ap fè anyen. M p ap ba w manti zanmi m, si mantal ou pa nòmal, w ap pran lari san rad. M p ap di sa lè w pran lari san rad, ki sa w vin ye kounye a non, men ou pran lari san rad. Ou kòmanse ranmase pay. Ou rele sa yon sèvis. Kounye a la ou rantre nan yon sèvis ke yo ta sipoze peye w, kounye a w ap fè l gratis. Tout kote w jwenn ti pay, w ap ranmase. M pa vle di kisa w vin devni non kounye a la. E djòb ranmase fatra isit, se yon djòb ki peye anpil. Ou gen anpil asirans nan djòb sa. Men vwala, avèk yon brenn ki pa nòmal, kounye a la ou tounen nan, ou antre nan sèvis sa, ou pati volontè san yon goud. Kounye a la ou kòmanse ranmase fatra, tout kote ou wè ti fatra ou ranmase, ou konprann, sa vle di brenn nan boule. Peyi etranje gentan gen dwa boule brenn ou toujou. Sa e kapasite mantal la. Kapasite entèlektyèl la, dèfwa li konn mache tou avèk kapasite fizik la. Si m pa gen fizik la, m gen bagay nan sèvo m, m ka degaje m, m ka soti. M pa pral di se sou biwo sèlman pou fè brenn ou travay, si l pa boule nèt, ou konprann fòk gen bagay sa yo, men sa m ap di w la, fòk ni sa m te eksplike w anvan an pa rive w pou w ka panse l konsa. Lè ou rive nan yon sitiyasyon ou pa jwenn ton Pyè, ton Jak ki ba w yon djòb, ki ba w yon travay, ou gen de bagay pou fè. Ou kreye. Ou achte ou revann. Ou kòmanse piti, ou vann de. E sa w vann nan, si w al achte de ankò, ou revann nan ankò, lè w pral achte se twa ou pral achte. Si w achte twa ou revann nan ankò, lè w pral achte, w ap ka mete yon grenn sou li. Ou wè kòman brenn nou ap travay? Sa vle di, biznis la ap grandi. Si tout fwa e ke w pa gen kapasite entèlektyèl la, fizik la ka ba w yon sipò toujou. Fizik la, li ka ede w pou jwenn, pou soti nan difikilte yo. Paske lè nèg la wè w, lè patwon an wè w, lè w vin mande yon travay, fò omwen pou ka, pou gade pou l manyen mòlèt la, pou l gade bibit la, l wè w kawoye ou, ou ka pele, ou ka leve bouwèt la, ou ka bay mòtye. Èske w konprann? Sela vle di, kapasite fizik la ka mete w deyò toujou. Dèfwa ou gendwa pa konn bagay la, li di w kèt, jan m wè misye byen pòtan la, misye ap ban m anpil sèvis, misye ka ban m anpil kout wou, anpil kout mato, ka leve anpil mòtye. Enben, kòm misye pa konn brase mòtye, nou mèt bay misye travay, n ap montre l travay. Paske, nan peyi kote nou ye an, yo pa fin gade kòm ou pa konnen nèt, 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 pou w pa ta travay menm, fòk ou pa ta gen okenn konesans pou w pa travay. Èske w konprann? Menm lè w ta kokobe, depi w gen konesans, w ap fè teletravay. W ap travay sou konpitè, ou konprann? W ap travay sou òdinatè, ou konprann? Men, se lè w pa gen anyen nan brenn ou menm, ou pa gen ni kapasite mantal ou pa bon, entèlektyèlman, li pa bon, Kòporèlman w pa bon kòmsi w vin yon nèg ki chetif. Yo rele sa moso gason, m pap ba w manti tonton, w ap retounen volontèman lakay ou. Paske peyi etranje pa gen fè kado. Mwen menm k ap pale avè w la la, e nan pwochèn videyo ke m pral gen pou m fè a la, M pral ba w yon ti istwa de administratè Reyalite Kache, depi lè l te antre nan yon peyi etranje pou jiska prezan l ap viv la, tout pakou. Monchè m p ap ba w manti, e nou te konsidere tèt nou tankou sòlda. Sòlda pa konn fè lach. M p ap ba w manti sòlda pa konn fè lach. M pa di m p ap tounen lakay mwen non, men lè m ap tounen lakay mwen lan fò m tounen avèk yon pwojè. Yon pwojè kote ke m di m pran twòp kou, m redi twòp a moun, kounye a m pral tounen lakay mwen pou m lanse pwojè pa m. Paske mwen p ap ba w manti, kote m rive la a, si w wè m rive Ayiti, tounen Ayiti kounye a, pa gen moun ki pou fè kòb pase m. Ou ban m bale a, m ap bale l. Depi m mande w tan kòb, m fè pri kouray mwen ou dakò, m ba li. M ap pase lè w bezwen sekle la a, ou di m sekle sa pou m fè pri kouray mwen, m di w tan kòb, ou dakò, m sekle. Paske peyi etranje desann tout konpleksite lakay mwen. Mwen m pa konn lakay yon lòt. M pa konn lakay yon lòt si l poko janm, si l poko janm dekonplekse. Mwen menm, depi lontan anvan m te pati m te, m pa t konplekse. Kounye a m p ap ba w manti menm mo sa pa egziste nan mwen menm menm. Ou konprann? Depi se mwayen pou fè lajan w, chemen lajan pa gen pikan. Tout moun demele w fason ki kòrèk. M pa di jan w konnen non. Jan w konnen, li yon ti jan vas. Fason ki kòrèk pou fè l. Silvouplè, tande byen sa m di. M pa di demele w jan w konnen. Demele w jan w konnen, w gen dwa fè vye zak, se jan w konnen w fè l. M di w fason ki kòrèk. Mèsi dèske w gad ti videyo sa a. M panse ke w ap aprann de li. E ke pa dekonekte, pa dezabòne paske m pral pale w vi pa m mwen menm, eksperyans pa m nan peyi etranje. Mèsi, tchaw tchaw, a la pwochèn.